Sa k genyen ti mesye? Poze, wi, bòs la. M pa konprann jan n fè figi n la. Devan fucking misyon mesye. M pa jwe a sa tande. Wi, bòs la. Alèz. Se sa k fè m pral degaje m la, met granmoun sou mwen la pou m ranfòse baz la. Epi te voye yon nèg nan misyon tande. Wè. Sa w gade m konsa? Pa gen non. W ap pran plas mwen an? Oh! Jamè, jamè bòs la. Bon, e ou ki dirije. Bon, e ou ki dirije, ou ki bòs nou. Mèsi, mèsi. Respè. Wè mesye, mwen depi n ap travay avè m mesye, tout bagay nou pozitif nan men Wi, bòs la. Paske sa n ap fè la, e ladann pou n manje, ladann pou n fè tout aktivite. Alèz wi bòs la. Alèz bòs la. Full respè. Ok? Wi bòs la. Alèz. Mesye m pa kite nou. Granmoun sou nou wi. Wi bòs la. Pa gen cho. Yo men, bòs la byen jere nou wi men. Woy, m pa regrèt non frè. Woy, m tèlman kontan men. M pa regrèt men. Men jan m wè bòs la dan di a men, ki nenpòt bagay nou ta fè men, bòs la ka fann tèt nou wi papa. Alèz, ay talè a la man. Li bon m dan di la men, li mande sa m gen, m gade l nan je konsa, m oblije met tèt mwen atè men. M pa regrèt. Ebyen men, m pa rete non apa m pa kache pou mwen pou mwen bòs la men. Tou lage. M poze m nan baz. M poze m nan baz. Full respè men. A maron twò lou menm menm. Sa gen pou mesaj konsa menm? Sa k pase? Ah, bon, mwen pa pa non, ale deglase al gade. Mwen afè moun non frè, mwen m pa pa Sa k genyen Madji? Pa gen anyen non bòs la, n ap fè yon ti djòl antre nou. Ou bezwen nou menm? Yo. Genyen. Poze bòs la. Yo, ou nan sans mwen, mwen renmen jan plòg yo ye nan tèt ou a ma nigga. Wè kiyès? M pa wè kiyès non, premye fwa m wè l menm. Pase la. Yo! Sa w gen bòs mwen? Ou fucking pa wè kiyès ki kanpe devan w la ma nigga? Premye fwa m wè vizaj sa. Ok. Yo, m ap chache nèg, donk mwen nan sans mwen frè. Nan sans ou nan kisa menm? Deja nan baz mwen an wi. W ap pale de baz, baz kisa? M pral voye w fè misyon. Voye m fè misyon menm. Bon, m pa legliz pou ale m fè misyon bòs la. Yes, men se zam m pral ba w kenbe nan men w. Bon, m pa konn manyen zam. Ki jan zam nan baz? Ki jan zam nan? Yo fucking deplase la menn. Devan. Devan. Non peyi m bezwen fonksyone de sa m viv. Mesye kanpe la. Kanpe la. Se Avè lòt sa yo. Mesye, Bòs la. M fin a 2 nèg sa yo la, se pou m ka ranfòse baz la, epi pou misyon m yo pase swa. Wi, respè. Lwil poul. Wi, bòs la. Epi mesye, mwen depi nou la, nou se frè. Pa gen afè nèg ap bay dan di la menm. Si gen pou bay dan di la, e mwen ki dwe bay dan di. Respè, bòs la. Yo jet sa la sou kontwòl my nigga. Wè devan fucking misyon m, m pa pè menm manman m. Lè l nan men m, m pa konn sa m dwe fè avè l. I got you my nigga. Fucking about. M pral voye nou nan misyon. Wè misyon sa n pral fè la a, se la n pral wè ki nèg nou ye. Epi, konn kòman n pral fè sa? Wi, bòs la. M ap voye tout nèg nan misyon an la. Mwen m ap ret pou kò m la. M bezwen de nèg anba, de nèg anlè. De nèg k ap anlè yo, n ap kanpe nan lèl isi, lòt la ap kanpe nan lèl isi. Premye atak la, l ap fèt sou nèg sa la, epi rive l rive, depi l kouri, l ap kwaze a de nèg anba yo. Youn nan nèg nou yo ki deja nan baz la avèk yon nèg la ki fenk parèt, yon lòt nèg avèk yon lòt nèg ki fenk parèt. N ap ba w sa klin, bòs la. Pral montre nou moun nan la. Bòs la, w ap ba nou zam? Yo, sa sou kont mwen la, nèg. Fucking misyon sa la. Opere sa jodi a la, man. Ba nou 3 zèdtan. Tout bagay oke, bòs la. 3 zèdtan. Ou kenbe telefòn nan? Yes, my nigga. Oke, bòs la. Bagay nan men nou. Jamè m p ap pran l nan men w. Lè misyon m vini pou m pran l. Pa gen pwoblèm, bòs la. Pa gen pwoblèm, bòs la. Sèten kwè misyon sa pa pran. Mesye, fè m pa wè nou la, mesye. Oke, bòs la. Shit. Yo, piti! M pale w, my nigga. Ou pa bezwen pè non, man. Relax. Sa k ap fèt la? Yo, ou vrèman rèd wi, man. Ou rèd anpil wi, man. Mwen m ap mache, mwen achte rad sa vre. E vre? Ebyen, jodi a la ou kwaze avè m, lavi w chanje. E mwen ki pral achte rad met sou ou, men ou gon sèl bagay pou fè mwen. Depi m voye w fè misyon, ou al fè misyon an. M pral ba w zam, epi tou, ou pral kidnape moun, pran kòb sou yo, pot ban mwen. M pa konn fè bagay sa yo non. Ah monchè, relax ou menm. Avè m ou ye la wi menm. Sa w ap fè, w ap vin jwenn mwen? Mwen nan lari a, mesye te di m w ap mete m nan kò yo, ok. Men ou di ou pral ban m kenbe zam, m pa konn kenbe bagay sa yo. Kyèt. Yo, ou ta renmen al lekòl menm? Ou pa panse si m ba w kòb pou fonksyone, lè m voye w fè misyon m yo, ou reyisi yo, w ap gen plis kòb nan men w? Wi, m dakò sa. Kyèt man! Ou pa pran misye la wi man. Kyèt, misye fokis de lekòl li wi. Fò m jwenn yon lòt timoun ankò paske baz la fòl de timoun. M voye w fè misyon, timoun ki avni peyi a, m voye w la fè misyon ban mwen. John? Vin jwenn frè w cheri. Anfòm wi cheri. Bon, alò ou konnen, menm pou sa m rele w la, ou konnen, manman nou kite nou, e kite nou de a, nou pa gen ni frè ni kouzen, anyen ankò. E papa nou mouri tou, lavi a difisil. M swete ke ou met tèt ou ansanm avè m pou nou avanse. E konnen inivèsite a tou, si ke ou pa met tèt ou la, ou p ap reyisi. E ane sa a oblije anpil paske se nou ki fè efò pou nou ka jere tout bagay. Ou konnen, m grangou la, m pran ti kòb pou al achte yon ti bagay pou m ka fè manje. Ke kòb k ap fè ti manje sa a pou nou mache? Mò sa. Gade pou wè sa w ka fè pou nou manje. Fè pridan, ou konn lari Pòtoprens pa fasil. Wi. Byen ale mon cheri. Ba nou te pran valiz la, nou Dakò mon amour. Kite sè m pran lari a paske m grangou e petèt esplike l kòman bagay yo ye, bagay yo difisil. Swete Bondye pwoteje l pandan tout pakou a. Jounen an mal kòmanse menn. Ou pa gon jou nan peyi sa pou pa gen moun ki mouri. 4 moun ki mouri e bandi k ap fini avè yo. Kèt mesye. Sa m ta fè la? Kounya e Chili pou m lage kò mwen paske m pa kapab viv nan peyi sa non mwen. Fèmen dan w. Fèmen dan w. Bon sa nou jwe a manzè la tou. Nou jwe a manzè la tou. Mezanmi sa m gen avè nou. Nou jwe avè l twòp bòs la. Nou jwe a manzè la twòp. Wè lè m voye fè misyon, nou pote misyon ban mwen konsa la, m santi m alèz. Se kè m nou pa ka wè. Konprann? Epi gade, fèmen dan w. Ban m nimewo moun lakay ou. Fè sa rapid. Kase manzè la menm. Fèmen dan w. Ou pa konn sa k pral gen la. Ou ap plede fè bri la. Ba yon silans, ba yon silans, ba yon silans. Chèf la ban m lòd pou la deja wi menm. Fèmen dan w! Fèmen dan w! Ba yon silans la. Chèf la ban m lòd kounya m siprime w. Wi, alo? Pale vit, ou gon moun nan men nou la. Epi gade, ou gen 100 000 dola pou pote vèt. Bòs la, mwen apèl li, bòs la. Bòs la, mwen apèl la pou mwen. Fòk moun lajan m ap regle la. Ye alo? Wè sa k genyen? Kiyès ou ye? Ou gon sa w la? 100 000 dola vèt. Wè, depi w pa vin avè l la, m ba w 3 zèdtan. Koupe kou, rache tèt, manje bounda l. Sou pay w ap jwenn li, sou pay. Bòs la, bon m tan la, m egzekite w deja wi. M pa gen manman, m pa gen papa. Fucking lajan. Bòs mwen, bòs mwen, gade. Sa k pase, sa k pase? Gen pwoblèm, gen pwoblèm, Ki pwoblèm ou gen? Woy, woy, woy. M pa konn sa m dwe fè. Ah, monchè, monchè, men pale avè m, men. M di w m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Ou konnen sè sè m nan m gen men m pa wè l la, yo di yo kidnape l, woy, Bondye, Bondye. Kidnape? Ki bagay sa misye ap pale m la? M pa konn kote l ye, m pa konn si l nan syèl, si l sou latè. Men fon bagay mwen, bòs mwen, ou konnen sèl ou m gen, fon bagay, woy, woy, woy. Eben, eben, ban m tèt mwen non. Talè, ban m reflechi. Fon bagay mwen, bòs mwen, fon bagay mwen. Talè, oh, tout tan tann mwen, monchè, oh. Kèt, kèt, kèt. On sèl sè m gen, woy, Bondye, woy. On fon kout fil pou ou, man. Ay, si yon sèl kout fil ou fè l pa bon. Fè plizyè kout fil, bòs mwen. Ok, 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 ban m di w. M konprann sitiyasyon, nan ki sitiyasyon w ye, peyi a, m konnen l pa bon. Ban m fè kout fil la pou m On sèl sè m gen, fè plizyè kout fil, fè plizyè kout, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l. Ah, m ap fè l, m di w. Woy, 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 woy. Fè, fè, woy, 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 woy. Fè plizyè kout fil la, mwen non sitwayen, bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. On sèl sè m gen, ou konnen, on sèl sè m gen, m pa gen lòt ankò, m pa gen papa, m pa gen manman. Mezanmi, woy, woy, woy. M di w m konprann ou, m ap fè kout fil la. Fè, fè, fè de kout fil, fè de kout fil, mwen fè de kout fil toujou. Yo, peti, sa k genyen G? Poze. Poze menn. Yo, ou konnen w nan sans mwen anpil menn. M ap rilaks ou menn, ou pa bezwen fè kò sote non menn. Ou nan sans mwen menn yo, e, ou pa zam sou ou menn. Yo, m gentan wè la, m pral met zam nan men w, fonksyone, epi w ap fè kòb bras menn nan lari a epi pot ban mwen, tande menn. M ap kapab. Pase m s on moun e nan lari m ye, kòmsi m pa gen manman, m pa gen papa. Pa egzanp, m nan lari, m pa gen moun k ap voye je sou mwen. Sa k sou mwen yo, e kado fè m kado. Avèk tou, m pa ka al lekòl. Si w te ka di m, w ap mete m lekòl pou m devni yon bagay nan peyi m, devni CV, m t ap kontan. Vin jwenn mwen menn, m ap ba w zam pou kenbe nan men w, ba fonksyone menn. W ap pale de bagay avni, bagay menn. Non, m p ap kapab. Paske, w ap pran egzanp radyo, w ap tande radyo. E zam, pi gwo malere pa ka ret nan kay. Ap fè tout bagay, malere gen kay, y ap boule yo, epi andeyò pou yo ki kay Site Solèy, y ap kraze, boule bagay sa yo, m pa ka kenbe zam. Kyèt man, yo, m wè w pa vle rete menn, genlè paske w pa panse game nan gen kòb menn, ou pa wè menn. Gen kòb pou fonksyone ye menn, game nan gen kòb ye menn. Pyès pa enterese. Ah monchè menn, kòb monchè menn. M ale. Vin non menn. Bon kòb ye menn. Sa w di m fè a m p ap fè l. M pa ka. M ale. Sa k rele m la? Shit man. Depi e moun nou an m p ap pran l ankò tande. Wi alo? Wi, pale avè m non. Ou bezwen m? M ap tande w wi frè. E moral mwen vin fè la? On moralis ou ye? Fèmen dan w, fèmen dan w. Tape manzè mwen mesye. Fèmen dan w. Fèmen dan w menn. Fèmen dan w menn. Yeah, alèz. Yeah, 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 yeah. Ou fin pale? Shit, man. Kèt, man, kèt, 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 kèt. Sa yo gon jan ap fucking rele w. On moun nan menm menm pral fon kòb konsa, l ap di m peyi pa bon, ti malere pa ba. Kèt. Pa pè menm. Pa gen manman, pa gen papa. Mesye, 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 pa tape l, pa tape l ankò, mesye, pa tape l. Pa tape l ankò, mesye. Bagay la tonbe, bòs la. Sa ki gen, bòs la? Relax. Konsa, konsa menm, konsa menm pral wè vizaj mwen, bòs la. Pa gen sa la, bòs la. Relax, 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 relax. Tout nèg nèt, tout nèg nèt, tout nèg nèt, relax. Ti cheri, ou alèz, ou libere, tande. E degaje w. Mèsi. Mèsi, mèsi. Tande? Mèsi. Mennen l ale, al avè l lwen. Lòt nèg ret avè m la. Ok, bòs la. Al avè l lwen, lwen, pa kite l wè figi nou non. Pa di anyen non, bòs la. Ba yo ok. Pa di sa k tonbe non, bòs la. Bòs la, sa k pase? Bòs la, m lage ti M pa konprann, bòs la. Avè w tris, bòs la. Avè w tris, bòs la. Pil sòlda w avè w, wi. Pa bezwen tris non, bòs la. Pil sòlda w avè w, wi. Mesye, mesye, tande m. Gon bagay ki fèk pase la, mesye. Sa k pase la, bòs la? Yo, gon moun m resevwa yon apèl pou li la, sa fè m oblije lage ti manzè. Men apre sa, nou t ap chatap ti manzè. Mwen m t ap tchwe li, bòs la. Mesye, men sa m ap imajine, bon, pou ya di, nou menm ki kenbe zam nan, n ap plede kidnape moun, mande pil lajan. Kot ti malere sa yo pral jwenn kòb la vre menm? Yon moun ki antre nan konsyans mwen, mesye. Mesye, lavi pa fini tande mesye. Yo, se pa sèl zam ki ka ba nou manje mesye. Nou gen anpil lòt aktivite nou ka fè ki ka ba nou manje tande mesye. Konprann? Espas mesye. N ap depoze tout zam apre de jodi a mesye nou pral kreye lòt bagay. Konprann? Nou toujou avè m. Donk, chak moun la pral gen travay yo pral fè. Konprann? Nou pral fè yon, wè tout kòb nou te konn pran yo, nou pral ede pòv, epi n ap fè yon faktori. M pral chwazi ki nèg nan yo k ap direktè, k ap tout bagay yo, tout nèg nèt pral jwenn plas yo. Tande ti mesye? Donk, n ap al travay pito paske. Tande mesye. Ide sa pi bon. Ide sa pi bon. Ok, nou pa gen afè zam ankò. Tout sa nou tout depoze nèt. Tande mesye. Dakò, bòs la. Dakò, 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 bòs la.